Mezanmi, depi aprè m pa janm wè Ismi, depi lè li fin bat mwen, li fin leve pat li sou mwen an m pa wè l, m pa konn si li mouri. Enben Ismi t dwe mouri, paske m pa janm wè l, li te vin leve zago l sou mwen. Fanm ki kraze ze a, m konnen pa renmen m. Fò m pase kay toule 3 medam yo jounen jodi a pou m wè kiyès nan fanm yo ki renmen m tout bon an. Sa k renmen avè m tout bon, sa k renmen m tout bon an ki pa kraze ze a, avè l m ap marye. Paske zanmi an ban m yon konsèy, m te fè konsèy la, m sipoze gen fanm nan. O Bondye! Fè fanm nan yo pa kraze jounen jodi m fè vi m avè l. M konnen sa ap rive wi papa. Konsa, depi lè misye fin leve men sou mwen an, m pa janm wè l, m pa janm tande l, se sa misye fè? Ebyen ok, pa gen pwoblèm paske m pa wè ki rezon misye leve men sou mwen epi m pa janm tande l, m pa janm wè l ankò. Misye gen lòt fanm li, l ap byen pase ansanm avè l. Mwen lage m, depi li fin leve men sou mwen, m pa tande ankò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mezanmi genlè depi lèm fin kraze ze a Ismi dwe mouri paske m pa janm wèl m pa janm tandel menm eey fòm chèche konnen wi sa kap pase la se kiyès? Mwen menm. An antre non. Madanm kòman w ye? M ba ou menm la sa kap fèt? M ba ou menm. Ey papa, a ou konnen m la, m wap fè gwo fanm manman. Kote sa pitit mizè nan dèyè m kote sa? Sa w gen, m wè w chanje wi m pa konprann ou non. Mwen chanje pitit. Chita non pitit. Mwen pran ti chita m pa pou rete non. Ay pran chèz. Ok m ap tann ou. E kote Ismik menm? M pa wè Ismik. Mwen kay la frèt. M gen 3 jou m pa janm wè Ismik depi lè li fin bat mwen an m pa janm wè li te vin leve zago l sou mwen m pa janm wè l kounye li gen anpil fanm nan lari a li dwe la pa fanm li. Lè fini te banm kenbe yon ze m kraze ze a m pa menm konn si l pa mouri. Ou kraze l? Ayayay a machè si se mwen menm ou menm m pa tap kraze ze a. M te kraze l, pa li te bat mwen li te banm kenbe yon ze. E si ke ou wè Ismi pa mouri mon fi? Sista ti moun kòman wap viv a mariw. Mwen mofi m pa gen mari pitit nèg sa te manke tiyem mofi nèg sa te fèm frap atè pitit li manke tiyem mofi tap pete zyem mofi. Ou menm jan avèm wi m pa tout bagay vag mofi. Bonswa oh Bonswa sista kouman w ye? Kòman w ye? M anfòm wi. M pa wè w menm. Ou byen madam? M pa wè w menm. Mwen la ou konnen m règle yon ti jan mawon. M tap mande pou ou, m mande madanm ou tou wi, di konsa ou pat la. E vre? A wi. Men gen anpil tan m pa vin la, m kwè te prè 3 jou oubyen 4 jou. Ebyen dja, kòm ou vini, dja m ap oblije ale. Oh, ou gen ale? M ale. Pa fè sa, rete toujou. M ale, nou mèt pale, ou konnen. Depi avan nou pa wè bagay madanm avè mouche. Ou mèt vin fon ti chita. Non, n ap gentan wè, m ap vin wè ankò. Dakò. Ok, na Ok, cheri. Ok. Vin fon ti chita. Kòman w ye? Anfòm? Kote ze m te ba w sou mwen? Mwen kraze ze w te fin bat mwen, m te kraze. E vre? Wi. Ou kraze? M te kraze. Ou te fin bat mwen, mwen m panse w mouri. Paske depi 3 jou m pa janm wè w. Bon, pou m kapab di w verite, ze m te ba ou a, pa t vi m pa t la anndan l. Se youn nan istwa ki pa janm egziste pou yon moun ta vin di w ke vi l nan yon grenn ze ou pa janm kwè. Non, m pa t kwè se vre non paske m poko janm tande istwa sa. Ou te di m sa. Mwen kite m fin ba ou sa m ap di w la. M te jis vle apwouve vrè lanmou ou di ou gen pou mwen an. Men lè m reyalize ou pa t janm renmen m vre. Se te yon manti. Si ou te renmen m vre menm si m te bat ou, m te fè sa w vle, ou pa t janm kraze. Non, e pa paske m pa t renmen w. Dakò, M te toujou renmen w, men dèske w bat mwen, konnen depi w bat fi a, kenpòt aksyon l ap toujou fè. Lèfini m pa t panse verite nan grenn ze a, paske m pa janm tande istwa sa. Non. M pa t panse vre. Non. Lè m te ba. Jis kraze l, ou te bat mwen, m pa t panse. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm avèk sa. Pandan m kraze l la, sa m te bezwen wè a, m wè l. Pa gen pwoblèm, mèsi, m p ap ka kontinye avè w. Non, ou pa ka ale. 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 Paske ou te bat mwen, lè w te bat mwen, pa bon. Non, ou pa ka ale. Non, Dya mande w padon, m ap met ajenou nan pye w. Dya, non, ou p ap ka ale. Non, ou p ap ka ale, fò w rete. Non, non, ou p ap ka ale. Jan w te bat mwen, konn depi w te bat mwen an, m t ap fache. Non, lòt fanm ou gen, di m non. Ou gen lòt fanm? W al jwenn lòt fanm ou? M p ap ka kontinye. Di m non si w gen lòt fanm. M p ap kapab. Non. M mèt kite m, kite m ale. M mèt kite m ale. An men pran telefòn nan. M mèt pran, m mèt. Non. M mèt pran. M p ap ka kontinye. Non. Fò w rete. Jan w te bat mwen. M p ap kapab. Dya konn depi. Kowonaviris la ki fè m wè touris yo pa pase kote m ye. Papa. Oh. Ou pa wè tèt mwen lèd? Tèt ou lèd? Wi. Pitit mwen, gade, tann mwen, tann mwen. M ap al travay, m bezwen lajan. Ou bezwen lajan, se ke m ba pou ban m kòb pou m achte bagay. Enben se pou m fè kòb la pou m ba w cheri, poze w. Dakò papa, dakò. Tann pitit mwen, tann, twò prese. Eh, gason lakou, m pale w non. Woy, men mwen granmoun. Vin chita. Ou konnen. Ou konnen fò nou chofe badi a. Mwen badi a frèt. Badi a frèt. Sa k ap pase konsa? Ou kwè se kowonaviris la ki fè moun yo ap kouche? Lakou a frèt, lakou a frèt. Sa fè lontan. Lakou a frèt nan kondisyon sa. Zanmi, bagay yo pa bon menm monchè. E nou bezwen lajan, badi a bezwen lajan menm. Prè sou 2 semèn la pa gen anyen non. Pa gen anyen k ap pase. Ayayay. Oh non, pa kite m cheri, pa kite m. Manzè fin fè tout sa li fè a epi pran kraze ze a pou m ta ret avèk yon fanm konsa. Non monchè, bon se yon bagay m te bezwen fè. Mesye, lè w ta gen zanmi bon papa, m mande zanmi an konsèy ban m konsèy. M oblije fè l, m pa ka fè anyen pou manzè. M bezwen kòb m pa ka jwenn kòb menm. Ap fin depafini nan yon peyi. Anba kowona m ap pase mizè. M bezwen lajan. Franchman si m te konn yon kote m t ap jwenn lajan, m t ap al chache lajan. M pa konn sa pou m fè ankò. M pa konn. Bonswa. M te la. Kòman w ye menm? Kòman? Kòman w ye? Mwen la konsa. Se sa w gen w fache konsa? Nòmal se pou m fache, ou leve men sou mwen kou fini. W ale m pa janm tande w, m pa janm wè w, sa k pase menm? Kote grenn ze m te ba w sere pou mwen? M te kraze l paske w te leve men sou mwen. Se vre? Wi. Ou kraze l kanmenm? Wi. Ok. Wi paske w te di se ladan li ye, m kraze l paske si w leve men sou mwen, pou mwen m panse w pa la ankò. Ou panse m t ap mouri? Ya m panse w pa la ankò. Enben, m la. M pral di w vrèman verite a. Vi m pa t nan ze a vre. M te vle apwouve lanmou w gen pou mwen an, si t on vrè lanmou. Jodi a m jwenn rezilta ke ou pa t renmen m vre. Si w te renmen m ou pa t ap janm kraze ze a menm si m te bat ou. Zanmi, e pa depi lòt jou m pa wè Lucie vye zanmi. Oh, tèt chaje. M pa wè Lucie a depi lòt jou. M pa konn. Kòm timoun yo gaye pou misye, se sa pou yo jwe. Non, ou pap kale paske m poko pale ansanm avèw non, ou pap kale. Non, sa fè wap kale mwen menm ou leve men sou li a, m pa di m pap ret ansanm avèw, ou menm ou pa kale. Men ze a kraze. Wi, kraze paske m te an kòlè. Si t on bagay ki te verite m tap mouri, pa vre? Non, se ke imajine w tou poukisa ou leve men sou mwen, si m fè yon bagay pale ansanm avèw ou pa dwe leve men sou mwen. Mwen di w m tap apwouve yon vrè lanmou, m ap chache yon vrè lanmou, m pap chache yon fo lanmou. Enben cheri padone m pap fè sa. Non, non. Padone m pap fè sa ankò. Dakò. Cheri. Non, w ap fè m met ajenou, m pap kapab. M pap kapab, m pap kapab, m pap leve. Non, non, non. Leve, leve, leve. Rete ansanm avè m. Leve. Ay, leve, m pap kapab. Non, m pap kapab, m pap kapab. Ban m di w cheri, èske se yon fouge ki fè w maltrete m konsa? M pa gen lòt fi menm ki kapab, m pap kapab. Ou pap kapab? Dja ou kite ansanm avè m? M kite. Ou kite? M mouri. Pou ou menm m mouri. Ou kite ansanm avè m? Pou ou menm mwen mouri. Non cheri, se ke se pou konprann. Pou ou menm mwen mouri. Paske si w leve men sou mwen, nòmal, se sa m ap fè. Babay, babay, babay. W ale? M pa ka jwenn lajan. Oh, papa, sa gen? Oh, sa k fèt, sa k ap fèt, zanmi pa m? Nou pa la. Poze, zanmi pa m. Ah, nou poze. Ay, gran bòs. M pa wè w non, menn. Ah, nou pa renmen non, papa. Ah, mesye. Sa m wè w gen mwen plis konsa, papa, di m ki sa k pase non. Ah, mesye, ou konnen pwoblèm, menn. M ap pase mizè nan yon peyi, menn. M bezwen lajan, m pa ka jwenn lajan, menn. E franchman, mesye, si m konnen kote pou m jwenn lajan, m ta pral chache lajan, mesye. Wi, Jezi, ede m non Jezi, menm si pa ti frè m nan ki Kòm granzè te di m se vin mwen. Cheri. Oh. Sa gen bon cheri. Depi lòt jou m pa wè w, ou kite m nan kay la pou kont mwen. Ou konnen, aprè m te parèt la, m te mande w kote w te ye, ou pa t janm ka di m kote w t ale. M pa t pati cheri, m te mete w alèz cheri, m pa t pati. Ou kite m nan kay la ou pati, m pa janm dòmi non cheri depi w pati a. E vre? Wi. E ou byen dòmi? Non. Men, m oblije. M te santi m pa t byen. M ap panse avè w, m pa janm dòmi. Men grenn ze a, chak fwa m rete m pran grenn ze a, m mete kouch anba vant mwen. E vre? Wi, m ap panse avè w paske grenn ze a se menm jan se ou menm ki la. M pran kouraj sou grenn ze a. Oh, waw! Epi, cheri, sa fè m plezi anpil. Chita non, di m ki kote w t ale. Fò w chita pou w esplike m kote w te ye. Gade, ou wè sèl sa w demontre m la, m pa gen anyen pou m ta di w ankò. Ze sa pa t vin vre. E vre cheri? Non. An ou te kite m t ap karese grenn ze a konsa? Kite m di w. M te vle apwouve renmen w gen pou mwen. Si se vre ke w renmen m vre, m te ba w grenn ze sa, m te di w se vi m li ye. Malgre m te vini m te ba w kou, pou m te ka wè si w ap kraze grenn ze a oubyen w p ap kraze l. Non, m pa t ap kraze paske w te di m vi w se nan grenn ze a. Sa fè m plezi. M pa gen mo m ta di. Ou wè depi jounen jodi a, ou se vrèman moun ki demontre m lanmou. Kèt mesye, sa m fè la? M kraze ze a, e ke misye, ze a pa t nan, ze, vi pa t nan ze a vre, m kraze ze a. M p ap ka pèdi ze non, si w wè sa. Ahh non m pap kite sa konsa m konn sa map fè. Oh Bondye sa m fè la. M kwè se nan rèv mwen ye oubyen map dòmi. Ok pa. M devan w pou m mande w padon. Padon paske m te ba w kou. Ou te ban m kou a. M te fè w yon kantite seri de bagay m pa t dwe fè. M pwomèt ou m pap janm fè sa ankò. Èske se yon moun ki t ap ba w konsèy ki fè w te vini te ba w kou a? Non cheri. M di w tout bagay. Grenn ze sa m te ba ou l pou m te ka pwouve renmen. Paske m sere grenn ze a, ou fè 3 jou nan kay la ou pati, m pa janm wè w, m konsole sou grenn ze a. Padone m cheri. Paske m konnen se vi w ki nan grenn ze a, se menm jan se ou menm ki la. Padone m. M dòmi ak grenn ze a, m leve ak grenn ze a. Padone m bebe. M pap fè sa ankò. Kon la premye fwa, dezyèm fwa m pap padone w non. M pap janm fè sa. M konnen w renmen m menm. Wi, m vrèman renmen w. Dakò cheri. Ou wè sa misye fè? Misye fin fè m kwè nan grenn ze a, epi tou m kraze, epi kounya l ap pral byen jwe ak madanm li, se sa l fè? Ebyen oke, pa gen pwoblèm, a nou de. Kèt men, e pa fanm m renmen an, e pa li ki kite m isi. E nan kisa m pran la? Gade pwoblèm mesye. E kòman m pral jere sa? M santi m gen pwoblèm la wi. E kòman m pral jere sa menm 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 menm? Pwoblèm fanm nan lari a. Oh! Zanmi m. Frè m Gito, kòman sa ye? Pa gen lapè. Nou la? Sa k pase? Apa m pa janm wè w menn? Ah, nou la menn. Nou nan kèlke semèn la depi m pa wè w menn. Monchè menn, m pa non cho menn. M santi m gen pwoblèm, m oblije rete lakay mwen. Kòman, kòman, kòman? Esplike m. Monchè zanmi m, se yon patnè, ou rekonèt misye? M rekonèt misye, ki nèg li ye? Smith. Smith Exal? Smith Production? Ah, production, sa nèg la konnen, nèg la pa konn anyen monchè. Bon mesaj m di w, an sa k pase. Li vrèman, li gen anpil lwanj pou li nan lari a. Non paske m tande non misye anpil, anpil nan lari. Bon misye ap fè efò kanmenm, misye ap fè efò kanmenm. Ou pa konprann lè ke nèg la fè yon bagay, an nou defann sa nèg la fè a. Ou pa konprann non. Egzakteman, egzakteman. Men an nou pa pye apiye nèg la. Se yon nèg ki konnen anpil, se yon nèg ki fò anpil. Wi, banm zen, banm zen, banm zen, banm zen non, banm zen non, sa k pase? Ok. Misye gen 3 fi menm. Men fanm m plis renmen an ou pa konnen anba grif li cheri. Ay fout! Gade. Pandansetan misye ap panse, misye parèt kote ke m kanpe ap bay blag ansanm avèk yon patnè. Epi l di m konsa, li di konsa ke li bezwen yon. Yon fason jous ke li kapab ret avèk yon sèl fanm nan 3 fanm yo gen lan. Epi m jis ba misye yon fo pawòl, yo kenbe nan men. M konprann, m konprann, ou pa bezwen di m anyen ankò. Epi misye di m konsa, ok, pa gen pwoblèm, m fè misye achte 3 grenn ze, al ba medam yo, bay, li kase dan yo, li kreye diskisyon. M deja konn fanm m renmen an, kanmenm y ap kraze grenn ze a. Egzakteman. Jiske pou misye kite l. M pa konn fanm m renmen an, se li menm ki pa kraze grenn ze a. Ay fout. E kounye a nan kondisyon sa, kisa w ap fè? M ap fè yon bagay pou ou. Frè m, m vrèman bezwen lajan. M sanm ansanm avè w depi lontan, e pa vre? Ah monchè. Ou se yon boul grenn mwen. Ah monchè. M ap mennen w yon kote. E fanm nan fò w rekipere fanm nan kanmenm. Monchè men m gen. M ap mennen w yon kote. Se vre men. M ap mennen w yon kote. Ki bò? E m gon patnè ki rele Bab Ble. Misye pa pran yon frèt menm. On ga. Egzakteman. Misye pa, misye lè m di w misye pa pran yon frèt, misye pa dou, misye pa dou. M rekonèt misye. Misye ap ba w fanm nan nan men menm. Misye ap ba w fanm nan nan men. M pa fin kwè nan bagay sa yo. M toujou panse bagay sa yo pa yon reyèl, yon reyèl, yon reyèl. Men kòm ou di ou se zanmi m, m ap asèpte. Ban m di w, ban m di w zanmi m. Kwè nou, depi lontan nou ansanm, nou alèz. Ou se kè m, mwen se kè w. Ou mèt kwè m, misye pase, m pase misye lakay misye deja. M te pran nan kou sa deja, m pase lakay misye deja. W ap jwenn rezilta kanmenm. Pa gen pwoblèm, ben n ap prale. N ap prale. Ok, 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 n ap prale. Yeah. Oh, y ap frape wi gason lakou. Ok, ann gade kiyès. Ann gade sa k deyò a non. Ann gade kiyès. Sa gen la mesye? Sa gen la zanmi? Ah, ki bon vant mennen nou la menm? Monchè, ou konnen depi nou deyò se chèche n ap chèche. Ay, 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 ay. Kòman, papa pa la? Wi, misye anndan wi. Sa andedan? Fò n ta rantre men bagay yo gen kondisyon mesye paske lakou a pa konsa konsa. Bon, nou pa gen pwoblèm, ban nou kondisyon sèlman. Ok, ann vire pa do nou. Jan y ap gade m nan konsa m danjere. Jan yo wè m nan konsa m danjere. Jan y ap gade m nan konsa m danjere. M ta pral chache lajan. Lajan? Ah, ou pa ka gen pwoblèm lajan monchè. Ah monchè, si se pwoblèm lajan, ou pa vle m ka gen pwoblèm lajan paske m gen yon patnè m ki rele Bab la paske se pa jwe paske m konnen misye rive rive pou fason paske depi w rive kote misye a m panse kanmenm w ap jwenn solisyon. E vre zanmi m? Wi. Ebyen mennen m zanmi m. Se sa m ap chèche. An nou fè sa rapid. Ok zanmi pa m. Koumanse travay mwen mwen m travay mwen travay anm bon wi travay anm santi bon. Granmoun granmoun. Se fou. Kon wi he. Ou vre fò wi. Ou vre fò la pa foun non. Epi ou alò ou manye ou bay lanmen. Ou pa bezwen bay lanmen non depi ou tape men w sou li. Dyalòg kòmanse wè w nan dòmi aswè a. Demen si Dye vle pou m ba w. Mesye mennen m yon bon kote wi mesye. Ah monchè se pwoblèm pwoblèm kòb ou pap gen paske se nan lajan nap mennen w. Jan nou te antre a konsa pou nou soti mesye, se pa do pou nou soti wi. Ok, ok, ok. Banm pase mesye pou nou swiv mwen. Ok. Mèt swiv mwen mesye. Jan y ap gade m nan konsa m danjere. Jan yo wè m nan konsa m danjere. Jan y ap gade m nan konsa m danjere. Kafou pa manje moun o. Simityè pa manje moun o. Bonè wi. Se kiyès? Bonswa. Silvouplè bòs la pa la wi bòs bòs Bab Ble. Li pa la non. Ah m te bezwen misye ijan wi paske m gon bagay m te vle pale ansanm avèl si m deja konnen se misye ki te ka ede m nan fason sa. M pa konnen èske èske misye ap vini kounya la? Bon m pa konn si l ap vini kounya, si w pa prese m ap ba w chans. Sa w bezwen ou pa ka pa jwenn li paske pa bliye sa ou tande pale de li a paske lajan se misye ki fè lajan. Mesye nou pa konn sa m wè la mesye. Kisa w wè la? Mesye ti dam nan k vin ba nou chèz la mesye depi l fè sa li fin ba nou chèz la mesye tèt mwen pati mesye. Ah monchè pa di bagay konsa paske w vin gen kòb kounya la se nan fanm ou wè monchè. M pa gen pwoblèm kòb la vre. Mesye tout panse m se pou ti fanm nan m ye la. Lajan pa enterese m ankò mesye. M ka di w men la pa bliye depi w vin lakay li pa gen plezi non paske si w konnen w vin la se pa son bagay seye w vin w ap tou rete la paske misye pa jwe. Ah m konnen ke li te jwe li pa t jwe fanm nan enterese m. Se vre. Alèz. Ebyen, mwen sa m te ka konseye w, pran kòb la pito paske m santi vrèman se kòb la ki t ap fè w byen. An palan de sa mesye, m bezwen fanm nan, m pral mande yon ti dlo pou l ka vini. Ebyen, pa gen pwoblèm, pran dlo. Wi. Silvouplè, fè m gade yon ti dlo. Mèsi cheri. Ou ka ban m yon minit nan tan cheri pou m ka esplike w sa m santi nan kè m pou ou? Non. Poukisa non cheri? Se yon dlo m mande mesye, fè rapid bwè dlo a m te ka met bebe a. Ou konnen se pou la premyè fwa m rantre nan yon lakou granmoun, m wè yon bèl ti fanm konsa, ke sanm mache pou li e se yon fanm tankou m t ap chache. Yon fanm tankou m? Wi. Nou toujou bezwen fanm tankou m. Men, Kon nou fin jwenn fanm nan nou mande anraje. Mesye banm gode a si w fin bwè Non se pa sa cheri, sa m santi pou ou a m sipoze di sa, m sipoze di w sa. Kisa w santi pou mwen? Ou se yon bèl ti fanm ke mwen ta renmen genyen, mwen ta renmen posede w. E vre? Wi. Se pa mwen menm. Banm dlo, banm gode a, banm gode a. Se ou menm. Non se pa mwen menm. Jodi a menm. Mesye banm gode a, papa m pa vle m kanpe ap pale ansanm avè moun nan lari. Banm gode a m met anndan. Cheri poukisa wap repouse m konsa? M pa repouse w non. Bwè ti dlo a ou ban mwen an. E men pa banm, men pa banm m ale, men pa banm.